Hola! Jodi a atravè videyo sa mwen pral montre ou kijan ou kapab pèsonalize link chèn YouTube ou a, de fason si ou voye link lan bay yon moun sou WhatsApp, oubyen ou ta poste li sou Facebook, oubyen ou ta voye li sou Messenger bay yon zanmi ou, imedyatman ke zanmi ou nan klike sou link lan pou l kapab mande a zanmi ou nan pou l kapab abòne. Ban m montre ou kijan sa fonksyone. Pa egzanp, mwen gen link sa ki sou yon konpitè, w ap wè li ouvri yon lòt fenèt. Si m sou yon laptop, w ap wè li ouvri yon lòt fenèt. Fenèt li ouvri a, donk li ouvri dirèkteman sou YouTube. Men pa kont, lòske li ouvri sou YouTube la, ebyen premye sa l mande a zanmi m nan, li mande a zanmi m nan pou l kapab enskri. Se poko fini, an nou gade tou sou telefòn kòman sa li menm li fonksyone. Sou telefòn, mwen genyen l sou YouTube, zanmi m nan li menm li ta sou telefòn. Epi, mwen genyen e link lan mwen voye ba li sou WhatsApp oubyen m voye ba li sou Messenger oubyen link lan sou Facebook. Ebyen, imedyatman ke l klike sou li, w ap wè li ouvri yon lòt fenèt. Ebyen, lòt, pa egzanp, navigatè sa ke l ouvri a, li ouvri navigatè Chrome, ok. Li mande a zanmi l nan pou l kapab enskri sou chèn YouTube mwen an. Si w enterese, ou ta renmen pèsonalize link ou an konsa, ebyen, videyo sa se pou ou. Nou pral dirèkteman nan videyo a pou nou montre w kòman ou kapab pèsonalize link chanèl YouTube ou a. Ann ale. N ap montre ou nan de fason, n ap montre ou kòman pou fè l sou laptop, epi n ap montre ou kòman pou kapab fè l sou telefòn. Premyèman, n ap montre kòman ou kapab fè l sou laptop. Pa egzanp, si w sou yon laptop, premyèman sa w ap fè, ou sou paj YouTube ou a, ok, imedyatman ke w sou paj YouTube ou a, ou prale dirèkteman isi nan logo paj YouTube ou a, w ap klike sou li. Imedyatman ke w klike sou li, w ap wè li ouvri yon lòt fenèt, w ap klike isit. Ok, w ap klike isit kote w wè souri ap mache a, m klike sou li. Imedyatman ke l klike sou li, w ap wè li ouvri yon link, nan link lan tèminezon an, w ap wè li tèmine pa subscribe. Ok, donk kisa w ap fè, w ap klike sou link lan, w ap wè l tou seleksyone, epi w ap fè kontwòl C, epi ou prale sou blòk de nòt, oubyen ou prale sou Word, m pa konnen, e kote dirèkteman ou vle edite, oubyen ou ta renmen modifye link lan, donk ou prale sou blòk de nòt, epi w ap fè kontwòl V. Imedyatman ke ou rive nan blòk de nòt la, ok, w ap fè kontwòl V. M kole link lan. Ok, imedyatman ke m fin kole link lan, donk kisa m pral bezwen fè? M pral bezwen pou ou kapab modifye link lan. Pou w modifye link lan, ebyen, ou prale isit apre pwen entèwogasyon an, ou prale w ap seleksyone tout rès ki rete dèyè l la jiska rive nan subscribe a. Ok, w ap seleksyone l epi w ap retire l. Ok, ou retire yo. Kounye a w kapab wè ou vin gen yon link ki tèmine pa yon pwen entèwogasyon. Trè byen sa. Ebyen, kounye a la kisa w pral fè? Ou pral bezwen ajoute yon lòt bagay. Lòt bagay ke ou pral ajoute a, ebyen, w ap ajoute sub konfimasyon egal 1. Ok, w ap sèlman ajoute sa. Pa bliye, m ap kite link lan, m ap kite sa nan deskripsyon an pou ou, pou w kapab kopye l. Ok, w ap just ajoute l apre pwen entèwogasyon an sub konfimasyon egal 1. Ok, imedyatman ke ou fin fè sa, ebyen ou kapab wè ou vin genyen yon nouvo link ki tèmine pa sub konfimasyon, ki pa menm jan avèk ansyen link ke ou te genyen an ki te genyen view app subscriber a. Ok, donk ou vin genyen yon nouvo link ki genyen sub confirmation. Ok, ou kapab wè link sa a, pa egzanp, si m pran link sa a, m seleksyone li, epi m ale, swa m ta vle voye l, swa sou WhatsApp, oubyen m ta vle poste l sou Facebook, ebyen, men kòman l ap pral ye. Imedyatman ke moun nan klike sou li, enben, men kòman link sa li menm l ap reyaji. Li pral mande pou zanmi w nan kapab enskri a chèn YouTube ou a. An nou swiv pou wè kòman sa pral ye. Ok, nan kapab enskri. Trè byen. Ebyen, kounye a la, kisa m pral bezwen fè? M pral bezwen pou m kapab ratresi link sa a, paske li twò long. Epi, m ap bezwen mete yon bagay, pa egzanp, m gen dwa mete klike isi, mezanmi. Ebyen, kisa w ap fè? Ou prale sou dizyèm pwen an. Ebyen, w ap seleksyone link sa a ki gen bit.ly ladan an. W ap fè kontwòl C pou kopye li. Epi ou prale sou navigatè Google la, epi w ap fè kontwòl V, epi w ap kole l. Imedyatman ke ou fin kole link sa a, si ou poko gen yon kont sou bit.ly a, enben kisa w ap fè? W ap sèlman, pa egzanp, ban m dekonekte pou m kapab montre w kòman pou w kapab kreye yon kont sou bit.ly. Paske li ankò enpòtan. Imedyatman ke ou kòmanse antre nan mond teknolojik la, donk gen anpil bagay w ap bezwen konnen. pou kapab fonksyone e pou kapab rete anfòm. Imedyatman ke ou monte sou Bitly, enben w ap klike sou Get Started for Free isit, w ap klike sou li. Ok, imedyatman ke ou monte sou li, li pral ouvri yon fenèt kote li pral ba w plan. Donk, ou pa bezwen plan, ou pa bezwen bagay konsa. Epi w ap desann isit, kote ou wè ki make 0, 0 pa mwa, epi w ap di Get Started. W ap klike sou li, epi l ap vin montre sa. Kounye a la, kisa w ap di? W ap di Sign up with Google. Ou klike sou li. Enskri avèk Google. Epi w ap chwazi kont ou vle enskri a. Ou sèlman seleksyone sou li, epi dirèkteman l ap tou konekte w avèk kont ou. Vwala. Imedyatman ke ou fin konekte, enben w ap klike isit kote ki make Create. Ebyen, kounye a la, ou prale sou blòk de nòt la ankò, w ap seleksyone link sa ki te tèmine pa konfimasyon egal 1. Ou seleksyone li, epi ou fè kontwòl C, epi ou retounen ankò sou Bitly a, epi ou fè kontwòl V. Imedyatman ke ou fin lage li, w ap wè li gentan modifye, li gentan ratresi link lan pou ou. Ou wè? Ou wè kòman l ratresi link lan pou ou ki tèmine pa 8 la. Ebyen, pou kapab modifye link sa a, pa egzanp, m gen dwa mete klike isi, mezanmi. Wè li? Ni nan di klike isi, mezanmi, epi m ap sèlman di save. Ou kapab wè li di m link mwen an li anrejistre avèk siksè. Donk, si m inikman ale, mwen pran klike isi, mezanmi, m kopye li. Epi, m ale isi, pa egzanp, sou blòk de nòt la ke m te genyen l deja, m inikman kopye, epi m ale sou navigatè oubyen m ta mete l sou Facebook. Imedyatman ke link lan louvri, l ap mande dirèkteman avèk zanmi m nan pou l kapab enskri sou chanèl YouTube mwen an. Ou kapab wè, imedyatman ke link lan louvri, li mande pou l kapab enskri sou chanèl YouTube la. Donk, si ou menm ou ta renmen fè l sou telefòn, ebyen, link sa ou wè ki parèt anlè nan videyo a, donk, se pou ou kapab klike sou li, e se konsa w ap kapab gen aksè pou kapab aprann kòman ou kapab fè l sou telefòn. Donk, si toutfwa ou rive fè sa, ou rive pèsonalize link chanèl YouTube ou a, si ou fè sa, donk, kite l nan kòmantè epi ou tou jwenn grenn abòne pa w la nan men m. N ap mande w pou kapab abòne a chanèl YouTube nou an, de fason pou ou kapab toujou jwenn tout videyo ke nou lage, e videyo sa yo ki toujou gen objektif pou montre ou kijan ou kapab pi byen itilize YouTube. Mèsi e a la pwochèn.